Kè m kraze lè m tande sa k rive Eliana Telemaque. Kè m brize, kè m fè m mal. M pa ka konprann kisa k ap rive avèk imanite. M pa ka konprann kijan yon moun ka pran yon ti bebe pou lage l nan dife. Nou pa ka rele yo moun. Piske yon moun ki ka fè sa pa gen kè nan kò l. Yon moun ki ka fè sa pa gen lam nan kò l. Li fè m tèlman mal, tout sa k ap rive nan peyi an. Frè ak sè m, tanpri kenbe la. M ap priye pou nou, Bondye avèk nou. M konnen n ap jwenn yon wout pou nou kapab sove Ayiti. M pa viv Ayiti, men Ayiti fè m mal. M vle rantre Ayiti, men mwen pè. E si mwen pè, mwen pa ka imajine kisa nou menm nou santi lè n ap soti chak jou e nou pa konnen si n ap tounen lakay nou. N ap soti chak jou, nou pa konnen si y ap tire sou nou, si y ap kidnape nou. Nou pa kapab. Ayiti pa kapab ankò. M ap priye pou nou e m avèk nou. M pa konn kisa.